Ale, ann ale. Kanpe Eliz. Eliz. Pale, konbyen fwa papa w kouche w? M pa sonje. Plizyè fwa. Wi. Men èske w konn, m fè dwa wi. Non, mwen premye fwa e te kite m kite kouche. Ale, kenbe la. Eskize m. Mèt pase. Eskize m. Dakò wi. Avanse. Pale, Eliz. Mèt pou w pale. Avanse sa pi pre. Pale. Kòmsi w pale de mwen? Wi. Ok, premye fwa kòmsi sa te fèt, m etone m ki te fèt, men m pa kòmsi bay san, m pa ka konn kòmsi kiyès moun ki pèdi m ak kiyès moun ki pa pèdi m. Ok. E papa w? Plizyè fwa sa fèt. Plizyè fwa. Wi. E jodi a, sa l sot fè w? Menm bagay la. Ki bagay? Menm sèks la. Ki sa l sot fè w? Kòmsi nou te Pale byen pou w konprann. Kòmsi nou ale anlè an. Kounye a yo di pou l fè yon bagay pou mwen, kounye a yo souke m, yo di m mètan mètan. Kounye a menm lwa di konsa, pou l pa panse li gon bagay avè m, men sa pou m fè, men sa pou m fè. Kounye a m di e vre, li di wi. Kounye a li pa jan di m sa, m di l wi. Li kouche w? Wi. Li viv avè w? Wi. Ok. Lapawòl pou w Dora. Bon, konsa, David, pitit la se pitit mwen li ye. Se pa plas mwen, m pa t dwe viv avè l. E m viv avè l vre, konsyan, m mande nou tout padon, m mande ni tifi a padon tou. Kèlkelanswa, kèlkelanswa nenpòt sans tifi sa li menm, kèlkelanswa kote m ta wè l, si m ta kouche l ankò Bondye ta dwe peri m sou plas. Men, ok. Pou m asèpte sa pou ou mwen menm, pou m pa remèt lajistis videyo sa a, pou pa mache sou ou pou arete w. Kisa w ap fè pou tifi a depi demen si Dye vle pou semèn nan? Kisa w ap ranpli pou li? M ap ranpli, m ap ranpli, e m gentan kòmanse ranpli pou li deja. Kisa w kòmanse ranpli pou li? Ale m achte, m achte bagay pou li sèlman, mwen menm sèlman. Kisa w achte a? M achte yon tèren pou li. Nan ki kondisyon w t achte tèren sa a? Pou sa w te konn fè l? Bon, sa vle di ke kounye a m te ka fè yon bagay, kèlkeswa w te granmoun, ou te ka fè yon bagay nan mal konprann. Kèlkeswa w te granmoun, ou te ka fè, m pa achte l paske se pitit mwen li ye. E anfas Bondye, mwen menm m leve nan mitan jèn fi mezanmi. Bagay konsa pa t janm konn rive. Men sa k fè l arive rive w kounye a, paske se pa premye fwa, se plizyè fwa sa fèt. Kòman sa fè fèt? La, mwen menm, sa vle di, mwen m bon moun ki chofe nan fi, David. Jan w wè m la. Wi, men w pa chofe nan fi. Èske lè w ap kouche pitit ou a, kòman w santi w? Sa fè m mal, David. Li pa fè w mal. Li pa fè w mal. Si l te fè w mal, ou pa t ap kontinye fè l. David. Ou pa wè w. M koupab. Ou pa wè ou gate avni ti pitit la. M gate avni. Men, tande. Ok, se nou konn sa. David, tande byen. M gate avni. David, tande byen. M pa t dwe bat li. Kanpe, kanpe. Kanpe, kanpe cheri. M pa t dwe bat li, David. M mande w padon. Pou m a tout sonson pase mwen menm, se pa fòt mwen. Se pa fòt mwen. M mande nou tout padon eskiz. Tande byen, m mande nou tanpri papa m yo. Pase yon fèy kouvri sa pou mwen kòmsi se papa mwen te. Paske ou konnen Suzanne konnen bagay sa. Ou ka esplike m poukisa m fè videyo sa? Sa vle di ke si yo fè m ale lajistis. Pale byen. Si yo fè tèt mwen m al fè manda pou. E pa gon moun ki ka di m al fè manda pou. Wi, si w vin fè manda sa, mwen menm pou m ka remèt lajistis videyo sa ou te fè, ou te fè ansanm avèk ke tifi a ou vyole a kòm pitit fi w. Se sa k fè mwen menm David. Nou gad lòt nan je. Pou, se sa k fè mwen menm David. Elouse gad papa w nan je. Se sa k fè mwen menm David m fè videyo sa pou nou. Se poutèt ke si w ta al rele m nan leta, yo ta di w konsa ke al rele m nan leta, mwen menm ke pou m ka parèt avèk de prèv, men sa w te di, men kijan w te pale, men figi nou, epi wi, ou kouche pitit ou. E pale wi. Wi, wi, wi. Wi, ou kouche pitit la. Elouse. Fred repete sa David, pou l pa sou telefòn nan. Wi, ou kouche pitit ou a. E ou menm Elouse, wi, papa w kouche w. Wi, papa m kouche. Plizyè de fwa. Videyo sa a rive fèt, se yon papa ki vyole pitit li. si yo al rele m nan lajistis pou m parèt avè l. Si sa ta rive lajistis, ou menm lajistis k ap gade videyo sa, w a konn kijan pou trete sa ou menm. Paske ou wè, ou tande. Men pitit fi a. Men pitit fi a. Bèl demwazèl ki laj ankò? 21 an. Ki a 21 an, li rele Elouz. Epi. E sinyati w? Dora. Misye. Elouz Dora. Kouche pitit sa a danse plizyè fwa pou jis li rive nan laj li rive a. Epi filme papa a, men figi papa a ki fè. Sa se papa a ki fè aksyon an, ki komèt koz sa. Kèl laj ou Dora? Mwen gen 44 an. Li a laj de 44 an. Se pitit li. Se pitit li a. Li arive vyole la. Anben oke se mwen menm David, chèf brigad nan bay lòd ki arive fè videyo sa a, anben si moun sa yo ta rive dan lajistis, m ta sipoze ke pou gen prèv, pou gen prèv devan yon jij de pè ni devan konmisè, paske mwen menm mwen kenbe sa, men a nenpòt kèl moman sa ka rive devan lajistis pou m remèt yo a lajistis. Pozitif a kesyon Sonsonn mande li nan vyòl sa, kisa l mande pou papa domaj dedomaje. Elouz Dora, kisa ki ou vle pou papa w fè pou ou nan ka sa? Pou l dedomaje w. Sa e nou menm ki konnen. Non. Non, nou pa lajistis pou le moman, se ou pou mande kisa ke pou l dedomaje w. Sou le chan. Ok, kounye a m ap mande pou l, kòmsi David t ap regle yon bagay pou mwen, pou li menm pou l degaje pou l regle pou mwen, answit lòt bagay toujou. Ou fini, pa vre? Wi. E ou menm, sa w chwazi fè pou Elouz Dora? Bon, kèlkanswa m te vann tout byen mwen, m sipoze regle tout paspò li, fè l ale. Ki vrèman non w? Jean-Cline Dora. Jean-Cline Dora. Sa se Jean-Cline Dora ki se paran tifi an. Ok. Mwen menm. Nou mande ankò. Pran nan kè, pran nan kè, rale bak. Pran nan kè. Pran nan kè. Kole pi pre. Kole pi pre, Elouz. Ok. Sa ke se yon papa k ap vyole pitit li depi piti jiskaske l gen konesans li gen 21 an. Ok. Anben nou mande kounye a 2 mesye dam sa yo gen yon mo pou yo di ankò. N ale non, pale non. Pa al devan yo, kanpe. Bon, si pou dispoze, fè paspò an byen. Se pa paspò ak lesansyèl. Se pou di ke. M dispoze, tande, depi w fè paspò. Sa vle di, kounye a la w ap travay pou mete tikè. Ok, kilè ke w ap kòmanse voye fè paspò pitit sa a pou retire l nan tè a, paske sa w fè l la, ke l p ap ka viv nan peyi a. Tande byen, sa k fè la, sa fèt, sa vle di ke konsa se yon bagay n ap kenbe enkonsyan pou mwen. Mwen menm, m konnen kòb la pa fasil. Sa vle di ke kounye a lè w gen a defèt, se defèt pou defèt. Men m ta renmen kote w fè sa a, m pa ta renmen lòt moun al konnen. Tande, m ta renmen sa rete a nou 4 lan. Se moun ki ta fè yon bagay pou m ta menm tiye tèt mwen. Sa gentan rete a nou 4 la, m pa ta renmen kèlkelanswa. Si tankou ke mwen menm, men se la mwen k pèdi byen mezanmi. Depi, e pa t avè m depi piti non, tande byen, fò m ta nou byen tou wi. Men, m sipoze fè paspò avan lontan. E ou menm Elouse? Mwen menm sa m ap mande apre l fin fè paspò an, si le chan m ta sipoze ale paske sa ap vrèman ban m pwoblèm. M pa men bay tèt ou pwoblèm, m ap pran. Ok, sa ba w pwoblèm dèske se papa w ki ap plede viv avè w kòm mari. Hein? Wi, paske menm bèlmè m nan sot pale avè m anlè a, li vrèman antre nan santiman m, sa fè m mal. Men èske w panse e pa mwen k andyozo non? M pa di sa non. Ok. E sa bèlmè w te konn ap di w de papa w? Verite. Verite. Èske sa l te konn ap di w, kisa l te konn di w de papa w? Li te konn di konsa, papa m kouche m avè m, papa m marye. Ok. Lè l te konn di w sa, kòman w te konn santi w ye? M pa t konn santi m nòmal. Paske m di mwen yon ti jèn mwen pou l ap di m sa. Epi nonm sal tou. Gen anpil bagay m konnen, nonm sal. Ok. Èske ou menm, daprè ou menm, chak renmen ou fè, èske papa w konn bay pwoblèm nan renmen sa yo? Kòmsi yon sèl, kòmsi moun ki t ap pale avè m, men jan l te parèt lan, li te mal reprezante l. Apre sa, sa k t ap pale avè m nan, li pa t fè afè l dwat, m te nik rele, m te mete l alèz, m te di mwen avè l nou bay vag. Men misye pa konn ba w pwoblèm pou renmen w renmen? Non. Non. Men, se renmen w vin fè kounye a la, sa l konn di w de sa? Kòmsi renmen m fè kounye a, konn di m kòmsi pa lage, poko pa lage kò m kounye a. Pa lage kò w kounye a. Bon, ok, si yon nèg renmen w, ou pa timoun, m ta sipoze ke fòk nou ta mete nèg la alèz, epi tou pou yo ka konprann ke kisa ke li ka regle pou ou, epi tou pou moun nan konn ki moun ou ye. M sipoze ke gen renmen tifi, gen renmen moun ki pase renmen deja. E m te di sa deja. E m pa di sa deja, frè? M pa di m te di sa deja? Ou te di sa, wi. M te di sa, m te di yon sèl bagay nan Pòtoprens li ye. Pa konn, sa vle di ke kounye a, kòm avèk yon miwo, li te vin di m yon bagay, sa l vin di m nan, mwen menm, sa vle di ke kounye a mwen menm, mwen pa, m te kache sa. Men kounye a la, men vin repete sa ankò. Men anfas Bondye la, mwen pèdi l non. Ok. Ok, talè, demwazèl Elouse. E si bagay sa a ta rive devan lajistis, kisa w ap mande lajistis? M ap mande pou kondane Jean paske l fè l vre, l pa ta ka mande pou l fè lanmou paske nou menm k ap sere pou li. Ok. Kisa w mande nou menm ki. Kisa w mande nou menm ki vin arive konn bagay sa? Sa w mande pou nou fè pou ou? Lè kòmsi moun ki la pa ka pase l ale. E Didirik la? Kisa nou mande pou m fè pou mwen? Wi. Ebyen, sa m te ka di nou, m ap mande pou nou ede m pou nou toujou ban m kouraj. Men èske w pa mande ke pou nou tradui sa devan lajistis? Paske mwen menm mwen nan lajistis, m ta renmen mande w èske si m pa ka tradui sa devan lajistis? Wi, ou kapab. M kapab. Dora m ap arete w. Non. Didi. Kanpe la mwen. Vire sou Didi, Didi, w ap sèvi m kòm temwen. Poukwa, poukwa, poukwa? W ap sèvi m kòm temwen, misye ava arete. Gade, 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 gade. Men David, men. David, David. 36. David. Atande m non men mwen. Mèt pale avè m non. David. Mèt pale avè m. 69. Ou pa men sa. Misye pale avè m de li. 05 94. Misye, ou pa men arete misye David. David. Yeah. Talè frè m. Alo? Se David wi, Siyon. Bon, mwen nan zòn bò lakay mwen la, Bayi Lòd, anwo isit nan Lozany, ke ou konnen ke ou nan lajistis la. Se yon papa mwen kenbe k ap vyole yon pitit li, ke pitit la mande pou lajistis ede l. Wi, ke l mande pou lajistis ede li, ke men l tou ansanm avèk mwen la. Kenbe misye!